E m ap salye chak grenn moun ki ap gade videyo sa nan moman sa. E ke Bondye beni nou. So, jan w ap gade l la se Alcimus Belano pou Vac Agency Magazine. Mwen gen akote m nan yon kokennchenn gason, youn nan slamè ki pi enfliyan nan sektè evanjelik la ki se Frè Anderson, San pa pè moun. Jodi a m debake sou li kòm yon sipriz nan yon aktivite l ap òganize Laplèn pou sipòte òfelen yo. E Frè Luckson, kòman w ye? Avan m salye gran piblik la, m anvi di w kòman w fè wè m la a? Bon, ou konnen kanmenm se medya k ap fèt, depi yon kote gen atis, so ou sipoze gen medya. Se byen. Mwen salye gran piblik la ki ap gade m e kòm nou konnen deja, Belano lakay mwen, e nan plenn kote m te vin fè yon gwo aktivite pou pakèt òfelen. Ok, so, Frè Luckson deja di li, li ap òganize jodi a yon kokennchenn aktivite ke petèt pita n ap gen chans jwenn yon ekstrè de li. So, Frè Luckson, ki kote ou jwenn ide sa pou w reyalize aktivite sa la? Ide sa sòti apati de jan mwen menm mwen leve. E m te toujou di tèt mwen, m p ap kontante m sèlman nan kenbe mikwo di moun Jezi ap tounen, men fò m akonpanye sa k pi fèb yo. Men jodi a se nan sousi pou m akonpanye sa k pi fèb yo, epi m chwazi akonpanye òfelen yo kote nou vin fete ansanm avèk yo, pou nou fè yo santi yo se moun tou nan sosyete a. Ok, se yon bèl inisyativ kanmenm. Men pou sa m ap gade la, m pa kwè ke Frè Luckson gentan gen ase gran mwayen pou li reyalize kokennchenn aktivite sa. Èske ou ka di nou ki kote ou jwenn resous pou w ka reyalize li? Grenn bagay tout moun k ap gade m la ta renmen yo konnen, tout sa w ap fè ki fè Bondye plezi, Bondye ap sisite kèk moun, l ap ouvri kèk zantray pou sipòte w. Alò nou jwenn kèk zanmi, se pa tout, se pa anpil, men kanmenm nou jwenn kèk zanmi ki akonpanye nou piti kou l ye pou nou te ka reyalize gwo kokennchenn aktivite sa. Ok, so n ap di mèsi ansanm avèk moun ki deside sipòte Frè Luckson Zòn pa fè moun e ansanm avèk inisyativ sa ke l genyen an ke se pa tout moun ki jwenn chans pou yo jwenn moun sipòte yo sitou nan liy Frè Luckson pran paske gen anpil moun ki di ke liy sa pa digne de confiance men Frè Luckson pwouve etanke yon sèvitè de Dye so li digne de confiance pou l fè sa ke l ap fè a. Men Frè Luckson, sa vrèman epate m, panse ke se sèlman slame ou te konn slame, so pran mikwo fè piblik, men ou moutre m ke ou gen lòt bagay lakay ou ankò ke ou ka fè. Èske ou ka di, èske ou gen kòmsi òganizasyon aletranje ki mete men nan pat la aprè lòt jès lòt zanmi fè? Bon, m sèten ke gen apati de moman sa a, e sa fè m kontan pou vizibilite sa w ban m, paske anpil, anpil fwa moun yo pa twò konprann travay nou nan sektè a. E m sèten ke se pa sèl mwen k ap fè travay sa. Gen anpil bann lòt atis evanjelik ki gen lòt travay y ap fè ki sipèb, men ki gendwa pa gen kamera sou yo. Men m panse moun k ap gade m la ap konprann se pa sèl mikwo sèlman kenbe di moun Jezi ap tounen jan m sot di l talè a, men nou akonpanye timoun yo. Nou si e sèten ke aprè videyo sa tou, gen kèk òganizasyon ki pral ban nou zye dou, ki pral fè n zye dou, k ap rejwenn nou pou nou sible plis jèn, plis òfelen posib.